grâce et paix de Dieu soient avec vous. Nou remèsye le Seyè ki ban nou opòtinite aswè a ankò pou nou ansanm. E gen moun k ap mande kòman yon moun ka preche pandan yn semèn san ke vwa l pa ale, ben li pa pèdi vwa. M ap ba w yon temwanyaj, an 2017, pandan yon kanpay konsa, m te gen yon pwoblèm, m pa t kapab preche. E m te genyen inikman yon mesaj, e menm si m ta fè yon priyè aprè, vwa m ale. M te ale kot Leseyè e li te tande priyè mwen. Sa te tèlman rezoud, an 2018, m te di m p ap kite sa konsa. Ane 2018, m te di kèlkeswa kote mwen jwenn envitasyon pou m preche, m p ap refize l, yon fason pou m bay Bondye glwa paske l te tande priyè mwen. Sa te fè nan ane 2018, se ane m te preche plis nan vi mwen. M te preche anviwon 174 sèmon. E m te preche an mwayèn 3 sèmon pa semèn pou pi piti. Pou pi piti, m te preche an mwayèn 3 sèmon pa semèn. A fò m di nou, se yon gras espesyal ke Leseyè fè mwen. Sa ka rive gen moun k ap tande mwen ki pa ka dirije 2 sèvis, ki pa ka preche pandan 2 sèvis swit youn a lòt. Ebyen, m ba w temwanyaj sa a, ou menm tou ou kapab al kot Leseyè. Si w santi w gen yon ministè ki anvi gaspiye nan men w, ale kot Leseyè e li menm li kapab fè w gras. Yèswa, nou t ap prezante youn nan repons ke n te kapab reponn a poukisa yon moun dwe kenbe idantite l. Nou te di yèswa, nou dwe kenbe idantite nou paske Antekris la, l ap travay anba chal. L ap travay an tapi nwa. E piske l ap travay an tapi nwa, nou dwe kenbe idantite n. E n te fè de revelasyon pou pwouve ke antekris la ap travay an tapi nwa. Nou te pran le mystère de l'iniquité k ap aji e nou te pran egalman la pollution de l'apostasie. Aswè a n ap kontinye sou menm lanse a. Antekris la ap travay anba chal, paske trè pwochènman li gen pou l etabli wayòm li sou latè. E youn nan bagay ki pwouve sa, se la vision du nouvel ordre mondial. M ta swete w la avèk mwen pandan ke nou pral eksplike kèlke bagay sou kesyon nouvèl òdre mondyal la e pa rapò a la Bib. Dans l'explication du songe de Daniel en Daniel chapitre 2, pwofèt la prezante nou la statue comme cinq royaumes successifs sur la terre. La tête en or, se Babylone, le premier empire. Chapitre 2, versets 37 et 38. La poitrine et les bras en argent sont les Mèdes et les Perses. Verset 39, verset 39a. Le ventre et les cuisses d'airain sous l'Empire grec, vèsè 39b, les jambes et les pieds de fer et d'argile sous l'Empire romain ki divize an twa etap. W ap wè twa etap yo nan vèsè 40 a 43. Étape de l'unité, le fer sans argile, vèsè 40. Étape des deux divisions, les deux pieds, vèsè 41. Étape des 10 divisions, les 10 orteils, vèsè 42 et 43. Senkyèm anpi la, se la pierre. La pierre, c'est le royaume millénaire de Christ à Jérusalem, vèsè 44 et 45. Au chapitre 7, menm bagay la prezante ankò. Men, li pa wè yon estati nan vizyon an, men li wè de preferans kat animo. Si nou konbine chapit 2 a nan sonj konsènan estati a, deskripsyon estati a, avèk les quatre animaux du chapitre 7, men sa n ap genyen nan konbinezon an. L'empire Babylone, se la tête en or, et le premier animal, lion. Dezyèmman, l'empire Médo-Perse, argent pour chapitre 2, ours pour chapitre 7. Twazyèmman, l'empire grec, bronze pour le chapitre 2 et léopard pour le chapitre 7. Katriyèmman, l'empire romain, ki se fer, argile pour le chapitre 2, animal féroce pour le chapitre 7. Si nan chapit 2 a, nou te di li gen kat etap, si nou ajoute yon, vèsè 7 la, chapit 7 la ajoute yon grenn etap sou li, sa fè kat etap ke li genyen, se étape de l'unité, étape des deux divisions, étape des 10 divisions et étape de l'antéchrist. E senkyèm wayòm nan, se le royaume messianique. Si nou ta fè analiz de etap wayòm ke nou ta rele anpir olye de wayòm, anpir women an, se sou li menm ke nou te kapab pale aswè a. Si nou gade byen, nou analize de prè lanpir women an, nan yon premye eleman, yo di se étape de l'unité. Nan étape de l'unité a, Julie Proust Tanguy, nan ouvraj ke l ekri ki entitile Dans l'Antiquité à Rome, li fè eta de twa gran peryòd lye a twa tip de rejim a Wòm. Twa tip de rejim diferan. Men, twa tip de rejim sa yo, se la royauté, la république et l'empire. Dans la royauté fondée par Romulus, qui s'étend de 753 à 509 avant Jésus-Christ. Tandis que la République, 509 à l'an 27, toujours avant Jésus-Christ. Et l'Empire uni, qui commençait à partir de l'an 27 avant Jésus-Christ et qui pral pran fen an 395 après Jésus-Christ. La se premyè etap la nan Anpi Women an, se le royaume uni. Oubyen se l'Empire uni. L'Empire uni. L'Empire uni an, li pral pran fen an 395, se premyè etap la. Premyè etap de l'Empire romain an, li pral pran fen an 395 aprè Jezi-Kris, aprè lamò de Théodose II. Mesye yo t ap devlope yon estrateji pou yo kapab plis pèfòman, e yo divize ekip yo, divize lame yo, pou yo te kapab plis pèfòman nan gè a, nan konkèt ke yo t ap fè. Sepandan, e apati de 395 aprè Jezi-Kris, Lanpi women an pral divize an de. Pral genyen Lanpi women doksidan ki avè lavil de Wòm pou katye jeneral, e li regwoupe, li te regwoupe Lagol, Lespay, Lafrik dinò, Litali. E Anpi women doksidan an, li efondre an 476 aprè Jezi Kris. Si l efondre an 476, sa se le début du Moyen Âge. Le début du Moyen Âge, paske le Moyen Âge li kòmanse avèk l'effondrement de l'Empire romain d'Occident en 476 après Jésus-Christ. E dezyèm divizyon an, se l'Empire romain d'Orient, appelé aussi Empire byzantin, qui avait pour capitale Constantinople, la ville de Constantin, qui regroupait les pays tels que Grèce, Anatolie, Palestine, Égypte, et qui, en 1453 après Jésus-Christ, li menm, li ta pral efondre. E se Konstantinòp ki vin devni jodi a vil sa a ki ap rele Istanbul. Jodi a yo pa pale de Anpi Women Doksidan, Anpi Women Doryan, men yo pale de la divizyon Ès-Wès. Sa vle di menm stati divizyon sa a toujou egziste dan lemonn jodi a. Jodi a yo pale de la divizyon Ès ki se Anpi Doryan, ki santre an Inyon Sovyetik e ki regwoupe non sèlman Inyon Sovyetik, padon, li regwoupe egalman lèks blòk kominis. E la divizyon Wès, ki se Lanpi Women Doksidan, ki depi aprè la Dezyèm Gè Mondyal, li santre si lè nasyon demokratik. Sa vle di, jodi a, si w tande nan radyo oubyen nan televizyon y ap pale de balans Ès-Wès, e menm de pye sa a, y ap pale toujou. Men, lòt etap yo, se yo menm kounye a n ap avanse vè yo menm la. Lòt etap yo, se vè yo menm n ap avanse la. E nou a gran pa vè sè de zotre etap. E se sa k fè kounye a pale tou de sa ke nou ta rele nouvèl òd mondyal la. Se sa k fè tou y ap pale de sa nou rele jodi a, de sa y ap pale jodi a, de nouvèl òd mondyal. Men fòk mwen di nou tou, mo sa a, oubyen ekspresyon nouvo òd, nouvèl òd mondyal la, se pa yon ekspresyon ki fèk parèt. Kote premye fwa yo te pale de li anpil, se lè Women te pale de li anpil. E youn nan fason w ka konprann sa, piske se Women yo ki te kòmanse fè lajan ameriken an, w ap wè sou do dola ameriken an, nenpòt moun ki gen yon dola ameriken, li kapab pwouve sa m di a, sou do a, w ap vire l, w ap wè genyen yon triyanng e ki gen yon grenn zye ladan l, se yon siy masonik, franmason, e ladan l, w ap wè anba triyanng lan, yo make ekspresyon sa a ki se Novus Ordo Seclorum, Novus Ordo Seclorum, ki siyifi Nouvel Òdre Mondyal. Sa vle di se Women yo ki te mete l, yo menm yo te konn kisa y ap di, yo te konn ki vizyon ke yo te genyen, vision du nouvel ordre mondial. Herbert George Wells, yon ekriven britanik ki te trè selèb pou ses romans, e li te pibliye an 1940 yon èv non-romanèsk entitile Le Nouvel Ordre Mondial. Depi lè sa a, apèl a un nouvel ordre mondial li entansifye. Dayè, la fondation des Nations Unies en 1941, avec l'idée du nouvel ordre mondial, Franklin Delano Roosevelt, prezidan Dèzetazini, Churchill, premye minis anglè, Joseph Staline, premye prezidan de la Risi, mesye sa yo te met ansanm, yo te bezwen fè yon bagay, vizyon yo se te genyen yon nouvèl òd mondyal. Nan nouvèl òd mondyal la, li gen plizyè bagay ki karakterize l. A parayè, yo defini sa k karakterize nouvèl òd mondyal la, yo bezwen genyen de nouvèl monè. Nouvèl monè. E sa k fè jodi a, nou dwe konprann le pouvwa ekonomik, le pouvwa ekonomik antekris ap genyen l. Le pouvoir de l'antéchrist sera un pouvoir fort économiquement. Le pouvoir économique de l'antéchrist, li dekri nan Apocalypse chapitre 13, versets 16 et 17. Dayè, li di, Et elle fit que tous, petits et grands, riches et pauvres, libres et esclaves, reçussent une marque sur leur main droite ou sur leur front, et que personne ne put acheter ni vendre sans avoir la marque, le nom de la bête ou le nombre de son nom. W ap wè tèlman l gen yon pouvwa ekonomik, cette économie sera une économie qui portera le nom du faux prophète, qui portera le nombre du faux prophète. Ce sera une économie décentralisée, inamovible et distribuée. Ce sera également un consensus universel. La, e nan de vèsè sa yo, mwen pran sa yo. M pa ka rete ladan l, m ap avanse pi devan. Jodi a, fòk nou konprann byen gen 3 tip dajan. 3 tip dajan. 3 tip dajan ki genyen. Gen l'argent de l'Éternel. Dayè nan Aje chapitre 2, le verset 8, l ap di, l'or et l'argent appartiennent à l'Éternel. Men depi nan Jenèz chapitre 2, vèsè 10 a 12, l ap eksplike kòman nan flèv sa a, nan flèv Pijon, kote ke moun te kapab jwenn lò. Se Dye te, dans la création, Dye te kreye lò menm. Nan Matye chapitre 17, w ap wè lòske Jezi, yo te mande l pou peye enpo, li pa t pran monè de Seza pou l te peye. Byenke yo te gen monè de Seza, paske tout kote yo ta prale, Jida te toujou gen valiz la koke nan kou l. Valiz ki gen kòb la. Li te gen valiz la koke nan kou l. Men Kris pa t peye avèk monè Seza la. Kris te di mesye yo pou yo ale nan lamè a, voye senn nan, pwason ke yo pran, y ap ouvri bouch li, y ap jwenn monè ladan l, e avèk li, y ava peye. Sa vle di, nan anpir sa a, youn nan bagay ki te genyen, ou te gen dwa pa t gen menm monè Seza la pou peye, men lefètke w gen yon pyès dò ki ekivalan a monè Seza la, ou te kapab bay li. Donk, Jezi pa t peye avèk monè Seza la, men l te peye avèk lajan pa l. Sa vle di, l'argent de l'Éternel. Gen non sèlman sa yo rele l'argent de l'Éternel, gen sa yo rele l'argent des États. Si yon ekonomis ap tande m la, lè m di l'argent de l'Éternel, la m nan teyoloji, men kan m di l'argent de l'État, donk la ekonomis lan ap dakò avè m, sa yo rele l'argent des États. L'argent des États, se sa ke yo gade nan bank yo. Se lajan sa a ki kontwole pa des banques, par des hommes très riches dans le monde et par les chefs d'État. Fò m di nou, sa nou rele l'argent des États a, li baze sur les réserves d'or. Alò, bon, kan m pale de l'argent de l'État, e kòmsi m ta pale w de goud, m te ka pale w de reals, m te ka pale w de dola, de euro, de peso, de chavito, de yen. La a, se de sa m ap pale lè m pale de l'argent de l'État. Men, l'argent de l'État li baze sur les réserves d'or. Kisa yo rele réserve d'or la? Une réserve d'or, c'est une quantité d'or conservée par une banque centrale ou une institution financière dans le but de sécuriser une transaction, un accord de crédit ou de constituer un fonds de garantie. Anpil peyi ki gen réserve d'or, lè yo bezwen fè prè nan yon lòt peyi, se lò yo genyen yo bay kenbe. Sa ke nou rele monè a, se tankou w nan yon magazen w ta al achte, epi lè w fin achte nan magazen yo ba w yon resi. Sa nou rele monè a e konsa l ye. Men lajan an vrèman se li baze sou rezèv dò. E sa fè m di sa m ap di a la, se pa tewoloji purman, men li sitou ekonomik. La, sa n ap pale de rezèv dò la, gen de peyi ki kenbe rezèv dò la nan men, e sa k fè peyi sa yo trè rich atravè lemonn. Rapidman, m te ka bay kèlke rezèv ofisyèl dò siperyè a 100 tonn ke nou te fè rechèch sa a an mas 2020. Nan zòn ewo a, nan zòn kote k gen ewo a, la sèlman zòn nan, tout zòn nan nèt, zòn Inyon Ewopeyèn nan, gen 10 776 tonn dò, ki pa anyen devan sa Etazini genyen. Paske si tout Ewòp, tout Inyon Ewopeyèn nan gen 10 000 pou kò l, tandike Etazini, donk tout Inyon Ewopeyèn nan gen 10 776, Etazini pou kont li gen 8133 tonn pou kò l. Almay gen 3366. FMI gen 2814. Itali gen 2451. Frans gen 2436. Espay gen 281. Youn nan kesyon ou ka poze tèt ou, kòman Espay fè gen 281 sèlman? Paske pou valè tonn dò ke Espay pran an Ayiti. Enben, youn nan bagay ki rive, gen de bagay yo bezwen fè, se nan rezèv dò yo a y ale, y ap yo fè tranzaksyon avèk yon lòt peyi, e sa ka rive yo pèdi rezèv dò sa a ke yo te genyen an. Au fur et à mesure, li diminye. An Ayiti, nou te gen anpil rezèv dò, e sa k fè yo toujou di w Ayiti se yon peyi rich. Poukisa? Paske nou gen dè milye de tòn dò ke yo pran pou nou an Ayiti, yo vòlè pou nou an Ayiti. E malerezman, nou pa t ka fè anyen avèk yo, yo pran l. Poukisa m ap di tout bagay sa yo? Se pou m ka rive nan twazyèm tip dajan an, ke yo rele l'argent du peuple. L'argent du peuple la, ki se, alò m te di twa tip dajan, l'argent du peuple la, li kòmanse ap depase kounye a, li rive sou nou. E se ak lajan sa a ke, alò, se pa menm lajan ke n ap sèvi jodi a, se pa avè l ke le gouvernement mondial unique, le gouvernement de l'antéchrist li menm, li va pran le dessus de l'économie mondiale. Se pa avèk menm tip dajan sa a. Va ap gen yon nouvèl monè, yon nouvèl fòm dajan ke antekris la li va itilize nan peryòd pa l la. E se lajan sa a ke nou te vle rive sou li, se li menm ke yo rele l'argent du peuple. L'argent du peuple la ki diferan de l'argent de l'Éternel, ki diferan de l'argent des États. L'argent du peuple la, m pa di w ki pral vini non, mwen di w ki deja la. Paske m di nou, sa yo rele l'œuvre de l'antéchrist, l'œuvre subtile de l'antéchrist, li gentan en œuvre dans le monde. Li gentan à l'œuvre dans le monde, sèlman genyen yon bagay ki kanpe l, ki fè ke antekris la li poko an egzekisyon. Li poko à l'œuvre. Pouvwa l la, li poko ka egzèse l nan tout splendeur li. Se paske legliz sou latè toujou. L'argent du peuple la, kisa yo rele l'argent du peuple? Lajan du peuple la se yon lajan elektwonik. Se yon lajan elektwonik, se yon lajan ki kontwole swivan un consensus universel. Tankou nouvèl ekonomi an, li baze sur le minage de l'information. Si m ta di sa nou rele lajan deta a, li baze sur le minage d'or, Se min dò ki te bay ekonomi sa a. Men ekonomi ke n ap pale la a e kòmanse an èv la, li baze sur le minage de l'information. Se mine de l'information ke moun pral itilize pou ekonomi sa a. E deja moun kòmanse ap fè fòtin sou sa yo rele le minage de l'information. M ap pran des exemples en Haïti. Sa yo rele tchotcho mobil. Yon moun kwè ke avèk telefòn li, l ap peye yon moun ki te fè yon bagay pou li. E moun li di l ap peye a, l dakò vre pou l touche avèk sa l fè, tranzaksyon l fè sou telefòn nan. Epi l va pran l sou tchotcho mobil. Gen youn, alò, se cash, se MonCash, pa egzanp. Moun nan dakò pou, alò, se pou m ka eksplike, m di non yo kareman, pou m ka eksplike byen ke m sou lèzond, m sou rezo sosyo, m oblije di l pou m ka eksplike sa m bezwen di a. Donk, lè w pran sa yo, se sa yo rele l'argent du peuple. Pi devan, ou p ap bezwen tout bagay sa yo pou w al deplase al nan yon bank, paske kounye a, sa yo rele l'argent de l'État a, ou oblije gen peye sekirite, ou oblije fè yon bann bagay pou kapab sekirize l'argent de l'État. Men pou sa nou te ka rele l'argent du peuple la, ou p ap bezwen tout bagay sa yo, inikman ou bezwen genyen yon aparèy pou inikman itilize aparèy la, e pou lajan ka vin jwenn ou, swa w konnen lajan w la, oubyen w voye lajan ba moun, ou fè tranzaksyon ou menm pèsonèlman, san w pa bezwen al nan yon bank. E si nou ka konprann jodi a, sa yo rele la puce électronique, ke nou finalman tande bagay sa anpil nan zòrèy nou, yo rele la puce électronique. La puce électronique. Puce électronique lan ki fèt a baz de lithium, ki gwosè yon grenn diri. Puce électronique lan, pou kisa yo fè li, pou kisa yo konstwi li? Yo konstwi li, e fò m di nou avan m di nou pou kisa yo konstwi l. Pou yo konstwi puce la, li pran plizyè ane pou pou yo jwenn ki kote nan kò moun yo ka plase. Pou yo jwenn ki kote nan kò moun yo ka plase pis elektwonik lan. Li gwosè yon grenn diri. Lè yo fè rechèch pandan plizyè ane e ki koute 1,5 milyon dola ameriken pou yo jwenn ki kote nan kò moun yo ka plase pis la. Frè e sè, yo jwenn de kote nan kò moun yo ka plase l. De kote nan kò moun yo ka plase pis la pou l pa bay pwoblèm de sante. Se nan men dwat e anba cuir chevelu. E kisa Apocalypse chapitre 13 li di nou? Ki kote li di moun ka resevwa mak la? Li di li ka resevwa l nan fwon e nan men dwat. Sa vle di ke menm si pis la se pa li ki mak de la bèt la, men ou gentan wè antekris la, l ap travay. E tout sa ke yo bezwen pou yo travay nan peryòd yo a, li gentan an èv jodi a, menm si se pa mak de la bèt la, men l travay pou reyalize la marque de la bête. Jodi a, e pa de moun ki pè pran youn nan piki yo di ke yo ta dwe ba moun oubyen vaksen yo ta bay moun. Anpil moun pè pran vaksen sa a, paske yo di genlè yo vle inokile nan kò moun, yo vle enjekte nan kò moun le 666. Sa e blag n ap fè. E pa konsa Labib di l ap ye. Lè w ap pran mak de la bèt la, e pa konsa l ap ye. E pa konsa. Mak de la bèt la, se ou k ap dakò pou pran l. Se ou k ap aksepte pou pran l. E pa an kachèt y ap ba ou l, men w ap aksepte pou pran mak. Men si n ap pale de mak de la bèt kounye a, nou tou wè se pa moman pou n ap jwe. Se moman pou n kenbe idantite nou. Paske tout bagay yo an èv, tout bagay yo kòmanse mache pou ke legliz kapab anlve. E dè ke legliz fin anlve, kounye a n ap konnen bagay sa yo, yo pral nòmal jan ke yo ta dwe ye. Sa vle di se legliz ki kanpe sou latè toujou. Se ke lè legliz la poko rive pou l anlve, paske mèt legliz la poko atire l, e dè ke mèt legliz la atire l, legliz la anlve, bagay sa yo, y ap sou latè. Donk, lè n ap tande bagay sa yo, lè n ap konprann yo, lè n jan n ap konprann yo, n ap wè yo rive sou nou la, enben, n ap di w se moman pou nou kenbe idantite nou, paske bagay sa yo, yo vle di nou, la, isi pa peyi nou, isi se pa lakay nou. Genyen yon enjenyè japonè. Alò, m t ap di poukisa yo te kreye pis la. Rezon k fè yo te kreye pis la, se pou moun ki trè rich yo pa t mache avèk lajan sou yo, ni ak kat de kredi. Yo pa t bezwen mache ni ak kat de kredi, ni ak monè sou yo. E avèk pis la, nenpòt kote moun nan ale, li ka fè tranzaksyon. Moun nan gendwa pa gen monè, li pa gen kat de kredi sou li, ebyen, piske li gen pis la sou li, li fè tranzaksyon, l achte tout sa l gen bezwen, aprè sa l vire do l, l ale. Si l bezwen achte yon avyon, li bezwen achte yon machin, li bezwen achte yon elikoptè, yon bagay ki trè chè, avèk pis la sèlman depi kote l ale a yo aksepte pis la, li sèlman fè tranzaksyon an epi yo touche paske li gen pis la sou li. Li al lopital Ozetazini, gen kote moun nan ale lopital, li sèlman gen pis la sou li, li pa bezwen peye lopital la avèk pis la, yo fè tranzaksyon sou pis la ki sou moun nan. Gen yon enjenyè japonè ki se Takao Someya. Misye envante yon ekran souple e iltra fen ke ou kapab itilize pou resevwa e pou resevwa e pou bay e resevwa mesaj. E se sou do men l, sou do men ou, ou kapab mete ekran sa a. Ekran sa a gen kontak dirèk avèk telefòn ou, pandan ekran an atache sou do men ou, li genyen kontak dirèk avèk telefòn ou, e avèk smartphone ou, ou ka, si w bezwen de swen mediko, ou ka voye enfòmasyon bay medsen w, e medsen an va voye enfòmasyon ba w avèk ekran tou soup sa a ki sou do men w lan. Sa vle di bagay yo ap fèt. Jounen jodi a, moun ki itilize YouTube, pa egzanp, nou k ap itilize Facebook pou nou preche, k ap itilize YouTube pou nou preche, donk sa tou, yo rive yon lè, yo monetize l. E sa m ap pale w de lajan di pèp la. E sa m ap pale w la la, m rive egzakteman sou sa m ap pale la. E sa k rele lajan di pèp la, kote kounye a ou pa bezwen al travay yon kote fè yon bann tan ap swe etsetera pou fè lajan, pou di konbyen è y ap peye w, men w ka chita lakay ou w fè lajan, e sa yo rele lajan di pèp kote yon bann bagay ke w pa ta konprann yo monetize l. Donk moun ki vini avèk Facebook la, se pa 2 ni 3 fwa yo rele l devan lè kongresman a ameriken pou yo poze l kesyon, kote w jwenn lajan sa a? Paske malgre lè senatè, lè depite ameriken, yo se de moun ki fòme, men yo pa ka konprann kote ti bonòm nan li jwenn avèk tout lajan sa a, yon nonm ki anviwon petèt gen 30 an konsa, pou l gen tout lajan sa a yo, e kote l jwenn li, se nan sa n ap rele nouvèl òd mondyal la, e nan nouvèl monè a, e se nan tip dajan sa a ke yo rele l'argent du peuple la, e se la l anrichi l. E non sèlman li menm, kounye a tout lòt moun, kounye a li vin fòme pwòp monè pa l, e tout lòt moun vle, ki vle, yo vin fè alyans avèk li, e yo kapab jwi de pwòp monè sa a. E sa k fè w ap wè kounye a, yon moun ka ou gen yon kont YouTube, oubyen l ka gen yon chèn YouTube, li ka ouvri yon paj Facebook avè li, li ka gen yon kantite de moun ki abòne, e aprè sa ou wè kounye a, li vin monetize donk chèn sa a, li vin monetize paj sa a. Sa vle di kounye a, se sa yo rele l'argent du peuple. Men m ap di w sa, tout sa n ap fè yo, li pral kondwi nou a yon sèl bagay. Kounye a, lemonn antye pral kontwole la monnaie li menm, la monnaie du monde entier pral kontwole par le pouvoir unique, par le pouvoir de l'antéchrist. Se le pouvoir de l'antéchrist ki pral kontwole donk tout monè yo, tout pouvwa sa nou genyen yo, yo tout sou telefòn nou, yo tout sou tout òdinatè nou, donk pouvwa sa nou genyen yo, enben se antekris la ki pral kontwole yo. Jodi a, yon moun gen dwa trè rich, men pi devan se pa yo menm ki pral itilize kòb yo, men se antekris la ki pral kontwole tout moun sou latè apati de smartphone ou, apati de sa w genyen kòm, menm si w moun nan tèt mòn, nan flèch mòn kote w ye, ou wè moun nan gon ti aparèy nan men l, li prèske endispansab. Ou ka di prèske 90 pousan moun dan lemonn itilize telefòn. E telefòn nan, li vin yon eleman prèske endispansab pou anpil moun k ap viv dan lemonn. Sa vle di ke se sa, lè nou wè yo, nou gen dwa konnen se bagay senp ke yo ye, men non, yo pa bagay senp. Donk se l'argent du peuple k ap fonksyone la. Sa vle di se l'argent du peuple. Sa vle di ou pa bezwen al chita kay yon patwon pou mande l djòb. Jodi a gen moun ki se gwo gwo biznismann san ke yo pa menm deplase, yo sèlman fè kòmand lan nan yon magazen e voye l bay moun nan lakay li san l pa deplase alèd de aparèy li, alèd de òdinatè l, alèd de telefòn li, li voye, li deplase, li sèlman fè kòmand lan nan yon magazen oubyen nan yon makèt, epi apre sa li voye l bay moun sa a ki te fè kòmand lan a li menm nan san ke l pa deplase, e yo peye l san li menm li pa resevwa kòb la nan men, e l resevwa kòb la apati de yon smartphone. Sa vle di ke se l'argent du peuple. L'argent du peuple la, se li menm kounye a ke antekris la va genyen pouvwa pou l kontwole. Donk, e se sa k fè les habitants de la terre, yo tèt yo fou, y ap pati, yo nan yon sèl kote, yo pa menm konn sa k ap rive sou nou la a. M ap di w sa, moman sa a, se moman pou n kale je nou, se moman pou nou viv yon fason ki kòrèk pou Bondye, se yon moman pou n kenbe idantite nou, paske moman n ap viv la a, se moman kote antekris la ap travay seryezman pou l etabli wayòm li an sou latè. Non sèlman sou le plan ekonomik, men antekris la tou ap gen yon pouvwa politik. Le pouvoir de politique de l'antéchrist, li dekri nan Apocalypse chapitre 13, vèsè 2 e vèsè 7. Alò, m pran 2 grenn vèsè sèlman, paske lè a ap fè m lagè, m oblije ap rapid. Nan vèsè 2 a, li di, Le dragon lui donna sa puissance et son trône et une grande autorité. E pa tout vèsè 2 a m pran, m pran yon ti kras nan vèsè 2 a. M ap pran yon ti kras nan vèsè 7 la ki di, Et il lui fut donné autorité sur toute tribu, tout peuple, toute langue et toute nation. Sa vle di, non sèlman l ap gen pouvwa ekonomik, sa k rele antekris la, men tou l va gen yon pouvwa politik. E pouvwa politik la, li va dominer sur le monde entier. Ou wè la nan vèsè 7 la, non sèlman li di se dragon an, sa vle di par la puissance de Satan ke antekris la li va dirije, le dragon lui donna sa puissance et son trône et une grande autorité. Men dans le verset 7, li di, et il lui fut donné autorité sur toute tribu, tout peuple, toute langue et toute nation. N ap di kot moun k ap konvèti yo, anben moun k ap konvèti yo, si gen moun ki p ap gentan anlve, y ap rele lè sen, sitou lè moun sa yo ki se jwif, yo menm tou, ki anpil ladan yo pa kwè nan Jezi Kris, yo menm tou y ap sou latè, sa k pa t kwè nan Jezi Kris yo, e avèk bann moun ki te legliz men k pa t sove, men k ap refize la marque de la bête. Sa k pral rive yo, nan menm vèsè 7 la, il dit, Et il lui fut donné de faire la guerre aux saints et de les vaincre. Paske le Sentespri p ap alèv, malgre w priye vre, paske jodi a, ou gen dwa anbarase, ou rele Jezi, epi ou gade w wè w debarase. Ou gen dwa te nan yon sonj konsa, epi kounye a pandan w anbarase konsa, ou wè w nan sonj lan ou antrave, epi w di Jezi, epi w wè kounye a w delivre. Sa ka rive gen yon ènmi ki te vin devan pòt ou, li te vin fizikman devan pòt la, epi pandan ke moun ènmi an vin fizikman devan pòt la, epi w rete anndan lakay ou, w ap entèsede, w ap frape twòn Bondye, w ap frape devan le trône de Dieu, epi kounye a ènmi an ki te vin devan pòt la, e swa li fè tout sa l kapab, tout manèv li kapab, anyen pa mache, oubyen Dieu a frape ènmi an, donk fizikman. Men jodi a, si w wè jodi a l konsa, men nan peryòd kote l antekris la, li p ap konsa paske Lespri Sen p ap alèv sou latè menm jan l ye nan epòk legliz la. An 1990, le président George Bush s'est adressé au Congrès pour traiter la crise du Golfe Persique. Et dans son discours, il a évoqué à plusieurs reprises un nouvel ordre mondial où différentes nations se réunissent pour une cause commune afin de réaliser des aspirations universelles de l'humanité, la paix, la sécurité et le gouvernement de la loi. Se pa blag. Se yon bagay serye. Non sèlman lèzòm politik, men Pap Benoît XVI, dans son encyclique de juillet 2009, il a exprimé son soutien pour un changement du paradigme international sur la force de la croissance continuelle de l'interdépendance mondiale. Il y a un besoin très profond, même au niveau d'une récession mondiale, d'une véritable autorité politique mondiale. Telle autorité aurait besoin d'être investie du pouvoir efficace pour assurer la sécurité pour tous. Là, on parle d'un pouvoir politique. Yon sèl gouvènman pou le monde entier. Le G7, fondé en 1975 par un président français, Valéry Giscard d'Estaing, dont les pays membres sont les États-Unis, le Japon, la France, le Canada, l'Italie, le Royaume-Uni et l'Allemagne. Tout. Yo t ap eseye mete Larisi, men Larisi pa santi l alèz. Yo menm, yo gen nan men yo le plan du nouvel ordre mondial. Men plan nouvèl òd mondyal la. Une seule monnaie, un seul gouvernement, un seul monde, une seule religion, une seule armée, un seul marché. E sa k fè nan Danyèl chapitre 7, nan Danyèl chapitre 7, l ap eksplike kòman avan le règne de l'Antéchrist, ap gen yon koalisyon de 10 peyi, 10 gouvèneman ki pral met tèt yo ansanm pou yo gouvène lemonn. E jodi a, ou kapab konprann ke nou nan wout 10 peyi sa a, 10 gouvèneman sa a. Si y ap pale de G7, y ap pale de G7, lè yo di G7, se 7 peyi dans le monde, se 7 peyi k ap gouvène lemonn. Les petits pays yo pa gouvène tèt yo, yo gen yon chèf, yon peyi chèf yo. Si w ap pran Ayiti, li gouvène pa Lèzetazini. Pa gen okenn desizyon ann Ayiti ke nou ka pran politikman san Tonton Sam pa dakò. Kèlkeswa desizyon gouvèneman ayisyen an ta pran san Tonton Sam pa dakò, l ap kraze l. E ou ka wè gen kèk peyi kòman l foure bouch li byen fon nan afè peyi sa yo. E ann Ayiti nou konnen gen dè evènman k pase, si Tonton Sam pa t kenbe pouvwa an plas jodi a, li t ap tonbe. Etazini se youn nan pwisans, youn nan 7 peyi ki ap dirije lemonn. E 7 peyi sa yo, se yo menm ki aktyèlman ap gouvène lemonn. Lemonn pa deside pou tèt yo sèlman. Yon peyi, yon ti peyi pa ka deside yon bon maten politikman pou l nwe relasyon avèk yon lòt peyi san peyi patwon l lan pa ba l avi l. Sa vle di ke bagay sa yo, yo kòmanse. Yo kòmanse, se le gouvernement de l'antéchrist ki kòmanse ap fè baz li, paske fòk genyen 10 peyi, yon kowalisyon de 10 peyi. Nan Danyèl chapit 7 la, nan vèsè 8 la, li pale de 10 kòn. 10 kòn nan se yon kowalisyon de 10 peyi. Peyi sa yo va met tèt yo ansanm pou yo gouvène lemonn. Men lè peyi sa yo va met tèt yo ansanm pou yo gouvène lemonn, nan menm Apokalips, Danyèl chapit 7, si w ap li apati di vèsè 24, l ap montre w ke genyen yon ti kòn ki gen pou l parèt, l ap ranvèse 3 dè 10 kòn. Sa vle di, ti kòn ki gen pou l parèt la, se le pouvoir de l'antéchrist. Se ti kòn nan. Tandike li gen pou l parèt, ti kòn nan a li menm sèl gen pou l ranvèse 3 kòn. Sa vle di li gen pou l ranvèse 3 dè 10 gouvèneman mondyal e va rete 7 sèlman. Ou ka konprann ke mouvman k ap fèt jodi a, se mouvman ki di nou sa nou rele pouvwa dè 10 la, 10 òtèy nan chapit 2 a e 10 kòn nan chapit 7 liv Danyèl la, e se li menm tou Jan reprann nan Apokalis chapit 13, lè l ap pale de sèt tèt e 10 kòn, nou ka konprann ke sa n ap tande la jodi a, se bagay pou nou ranje koze nou, paske mond lan li touche nan fen l. Paske lè pou legliz anlve a, li pa lwen. Si lè pou legliz anlve a, li pa lwen, nou menm k ap tande m jodi a, se lè pou n kenbe idantite nou. Lè n ap preche n pou n di konsa, lè a rive pou n kenbe idantite nou, ebyen lè n ap pale la, se lè pli ke jamè pou tout moun k ap tande m la, pou yo kenbe idantite yo, paske Jezi pa lwen pou l vin chèche legliz la. Jezi pa lwen pou l vin chèche legliz la. Gen moun ki pral kriye, gen moun ki pral gen dlo nan zye, gen moun ki pral twouble, men mwen menm, m pa dwe ladan l. Men ou menm, ou pa dwe ladan l. Pou mwen pa ladan l, pou ou menm ou pa ladan l, fòk nou gade idantite nou, fòk nou kenbe idantite nou. Si w kenbe idantite w, mwen kenbe idantite m, nan kriye k pral genyen, nan anmwe k pral genyen, nan rèl ki pral genyen pwochènman an, nou menm nou p ap ladan l. Si w ka di sa, Seyè, tanpri delivre m de rèl sa a ki va genyen trè byento dan lemonn antye. Seyè, epanye m de rèl sa a ki va genyen dan lemonn antye. Seyè, ban m gras pou m ka kenbe idantite m, kèlkeswa jan sa ye, pou m rete soude avèk ou. Seyè, fè m gras pou m kenbe idantite m, pou anyen pa rache m, pou anyen pa retire gras ki nan mwen, pou m rete avèk ou, kèlkeswa sa sa ye. Kèlkeswa jan sa ye, pou m rete avèk ou, pou m rete soude avèk ou, pou m rete jiska lafen. Ou menm k ap koute m, si w ta vle resevwa Jezi, si w pa ta gen Jezi nan lavi w, e w ta vle resevwa Jezi nan lavi w, n ap ba w kèlke nimewo ou kapab rele, e nimewo sa yo va sèvi w, ou kapab rele ladan yo. Si w ta renmen resevwa Jezi, paske lè a rive pou chache idantite w, si w poko gen Jezi deja, lè a rive pou chèche idantite w, ou kapab rele nan 39 39 96 85, ou kapab rele nan 39 02 71 91, 39 02 71 91. Ou kapab rele egalman nan 38 37 28 06 66, 37 28 06 66. Ou kapab rele egalman nan 41 67 41 66. Nimewo sa yo ka rele ladan yo si w ta bezwen yon moun ki pou priye avèk ou, si w ta bezwen yon moun ki pou kondwi w au trône de Dieu, si w ta bezwen resevwa Jezi, paske ou bezwen chèche idantite w, ou bezwen resevwa Jezi, men ou menm ki gen Kris deja, se lè pou kenbe idantite w, di Seyè, pa kite m tonbe nan peche, pou ke idantite m ta kapab jete, pou ke m ta pèdi idantite m, men ede m kondwi m chak jou pou mwen kapab swiv ou pazapa. Si w fè priyè sa a, e si w dakò pou fè vyolans sou tèt ou, lè sa a, ou va kenbe idantite w, ou pa pral nan kriye, men, ou va nan felisite etènèl. Qu'il en soit ainsi pour vous. Que le Seigneur vous bénisse abondamment.